abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Mwen pote yon bèl videyo pou nou. M te poste yon lè sou Instagram, m te di poze m yon kesyon, m ap reponn nan yon videyo. Men m pa t janm gen chans pou m te reponn kesyon yo. Te gen plizyè moun ki te poze m plizyè kesyon, men m pa fè videyo sa twò long paske m ap poste videyo kay lan pou nou dèyè videyo sa. M te di sa nan yon videyo, m ta pral chèche kay timoun paske nou gen pou nou kite kay sa nan fen ane an si Bondye vle, si toutfwa nou gentan jwenn. Kay nou te jwenn an li te vrèman bèl men malerezman nou gentan pèdi l. Chak kay m te ka di ok sa pa mal li gon defo ladan l kanmenm. So a vrèman renmen. So m ap poste videyo an pou nou, pou nou ka wè and then na di kisa nou panse. Reponn petèt 3 ou 5 kesyon jodi an pou videyo an pa twò long. Avan menm kòmanse ansanm ak videyo sa, m ap di pa bliye pou al follow mwen sou Instagram ki se Tiana Mondésir, pa bliye pou al follow m sou Facebook ki se Tiana Mondésir, e pa bliye gade Tiana pandan k ap gouye sou TikTok ki se Tiana Mondésir. Premye kesyon an Tiana, ban m 3 pozisyon prefere w e poukisa yo prefere w. M pa ta sipoze reponn kesyon sa nan chanèl lan, men nou konnen, depi e fanatik Tiana, m ap reponn kèk ti bagay pou nou kanmenm. Premye pozisyon prefere, m renmen lè mari m kouche epi mwen menm pou m anlè pou m ap gouye. So m renmen sa anpil. Rezon ki fè m renmen l, se paske m gen kontwòl sa m ap fè an 1, e mari m enjoy sa m ap fè an 2. M renmen gen de lè se mwen ki pou ap koupe mari m. M renmen kòmsi m ap bay mari m plezi. M renmen sa. M renmen lè m anlè pou m ap di l, di m ou renmen m. E chak fwa m ap gouye, m ap di, di l pi fò, di l pi fò. Li gen pou l di l vrèman, vrèman fò nan zòrèy mwen. Oh mon Dieu, m renmen sa. M ap plede di, di l pi fò. M renmen sa anpil, anpil, anpil. E lè m konn di l, di non. But lè m di yo, most of the time, m toujou di yo an anglè. Paske, I don't know, m just like, jis di li an anglè. Ok, so, epi pou l ap di non m byen fò nan zòrèy mwen, m renmen. M ap pote yon videyo pou montre w lè w anlè kijan ou ka gouye vrèman byen e ki ap fè nèg sa fou pou ou. M p ap ba nou manti timoun. Si m vle pran yon ti lajan nan men mari m demen maten, m pran l kounya. Paske m gen jan lè m anlè pou m ap bay mari m plezi. Sanble m twòp pou lajan. Ok, so, dezyèm pozisyon, m renmen back shot. Back shot, rezon ki fè m renmen l, rezon ki fè m renmen l, mari m renmen l 1, m pa rayi l 2, m renmen l tou. M renmen l, men gen de lè e pa tout lè. Paske nou konnen matris, gen de lè li wo, gen de lè li ba. So, lè matris mwen nòmal timoun, m renmen pou m ap bay mari m plezi. E lè m ap fè back shot, m renmen fè l ansanm avè l. E lè m ap fè back shot ansanm avèk mari m, kote mari m just mete ajenou epi mwen m devan nan, m pa kite l gouye, pa fè anyen ditou. Epi se mwen k ap fè tout mouvman, m ap gouye, epi m ap ponpe, so li bon anpil. E m renmen l tou paske mari m gen anpil opòtinite pou l rale cheve m. M konnen gen anpil moun ka di, oh, poukisa brit, gen de lè fè bagay brit bon anpil. Fò w poko eseye l, eseye. M va di cheri, rale cheve m, so m renmen l. So gen de lè m renmen doulè nan fè bagay. Twazyèm pozisyon, m renmen lè m kouche anba epi pou mari m anlè. Men, rezon ki fè li yon pozisyon prefere, m pa renmen lè m ap fè bagay ansanm avèk mari m, epi pou m just kouche kòmsi se yon mò, m pa ka fè anyen tou. Menm si se mwen ki anba, gen de lè m ap fè bagay ansanm avèk mari m li anlè, m still gouye pandan m anba. So, m pa renmen pou m ap fè bagay pou m kite se nèg lan k ap fè bagay lan pou kont li. So, m renmen lè m ap fè bagay pou m agase nèg lan. M renmen lè mari m anlè paske m ap jwe nan tete l, m ap souse tete l, epi malgre m manje an kout, paske nou konnen mari m pa kout, mari m manje an wo. So, malgre manje an kout, m ap pega kou m konsa jis pou m jwenn tete an, paske chak lè pou bouch mwen ale, bouch mwen toujou ale la, anlè la, men m bese tèt mwen jis pou bouch mwen ale nan pwen tete, paske m ap fòse pran tete an gen de lè. So, li just like vrèman bèl. E m renmen kòmsi m ap pase men m pa anba pou m ap jwe ansanm avèk boul lan. So, tout sa yo agase l anpil. E m renmen lè lè a rive pou, si toutfwa mari m pral voye, m renmen mete men m nan po dèyè l oubyen m mete l nan do l. But sa se pa yon bagay kòmsi m fè l pa eksprè non, se lè bagay lan bon pou mwen. So, kote m pega dwèt mwen nan po dèyè l oubyen m pega l nan do l. So, m santi lè konsa m jwenn tout bagay lan, tout bagay lan vin jwenn mwen. M just renmen l. Epi se yon pozisyon ki konekte moun anpil li ye, paske m se yon fi, si m ap fè bagay ansanm avèk mari m, m ap bo ansanm avè l, m ap souse tete l, m ap woule tete l, m ap manyen boul li, m ap peze dèyè l, m ap peze do l, so m ap souse bò kou l. E sa k fè m renmen pozisyon sa, paske pozisyon sa li just konekte m anpil. M pa renmen kòmsi pou m just kouche epi nèg la fè tout bagay. bagay yo. So, m gen plis pozisyon prefere, malgre w mande m 3, m ap ba w 4. So, katriyèm pozisyon m vrèman renmen se kote m chita a. Kote m chita a, m renmen lè m ap fè l avèk mari m. M fè l konsa, m desann tèt mwen. So, m pa ba nou plis detay nan sa paske sa se yonn nan pozisyon prefere ni mwen menm ni mari m pou kounya, se li ki premye pozisyon. So, m pa ba w plis detay de sa paske nou konnen, nou konnen. But sa, bagay nòmal, bagay nòmal, bagay nòmal. Lè m di bagay nòmal la, bagay nòmal. Dezyèm kesyon yon moun te poze m, lè m nan kont ansanm avèk mari m, m anvi fè bagay, m pa vle di l sa, kisa m fè? Gen plizyè fason lè m pa vle mande mari m fè bagay, kijan m fè? Fason, si m nan kont ansanm avèk mari m, si se mwen menm ki antò, m toujou di mari m, ou ka prete m yon koupe, lè w byen avè m, mari m mèt ou l. So, sa se yon bagay mwen di anpil, si se mwen ki antò, m nan kont ansanm avèk mari m. Yes, m mande l prete yon koupe. So, m konnen ou ka panse se manti, but se yon bagay ki reyèl. E mari m renmen lè m di sa anpil. Depi m anvi fè bagay, gen de lè, menm si m nan kont ansanm avè mari m, m still fè bagay. M konnen gen anpil moun ki pral di yo, non, si m nan kont ansanm avè nèg lan, m pa fè bagay ansanm avè l. Ey, pa bliye se li m genyen. Si foli koupe moute m, fò m koupe. Li la, m pa ka gon jèn gason byen gra nan do m, byen anfòm, epi pou foli koupe moute m pou m pa koupe, m ap koupe. Sa se afè gade w, si w nan kont ansanm avè nèg pa w, w pa fè bagay. So, fason lè m mande mari m prete koupe an, se lè nou gen yon ti kont minim. Depi se yon ti kont minim nou genyen, m anvi koupe, m nan kont ansanm avè l, m ap mande koupe. Men si se yon gwo kont nou genyen, tout tan n pa rezoud pwoblèm nan, m p ap koupe ansanm avè l, paske m vle pale de kont lan avan m fè bagay. Men depi se yon ti bagay minim, m ap mande prete koupe jistan m pa kapab ankò. So, dezyèm fason m konn fè, si tout fwa mwen ansanm avè l nan kont, se li menm ki gen rezon, mwen menm m gen tò, epi li menm li poko vle pale ansanm avè m, l ap fè ti stil li. Lè l al benyen, ou konn sa m fè? Timoun, nan sans sa, m renmen agase mari m. M se yon fi ki renmen agase mari m. Lè l ap benyen, kisa m fè? Gen de lè, depi m konnen m pral benyen, m kouri al benyen anvan. Lè m fin benyen anvan, epi m vin nan klozèt li an, paske m pa vrèman gen okenn bagay nan klozèt li an, men m fè espre m mete kèlke ti bagay nan klozèt lan, jis lè m nan kont ansanm avè l pou m ka agase l. Epi m rete toutouni jan manman m fè m nan, epi m bese dèyè m konsa, m ap chache, m pike dèyè m, m ap chache. Paske m konnen lè l fin benyen, l ap vin nan klozèt lan pou l chache rad, epi kote l ap vin chache rad lan, vyann nan pou li, li fè sa l vle. So, sa se sa m fè, si toutfwa m anvi fè bagay, m pa vle di l sa. Twazyèm fason anpil fi ta sipoze fè, gason renmen gen de lè, lè se ou ki moutre l ou swaf li. Gason renmen gen de lè se ou kòmsi ou moutre l ou anvi fè bagay. Gason pa renmen gen de lè chak kou se li ki pou ap mande w fè bagay. Fason sa depi m byen ansanm avèk mari m, m anvi fè bagay, m pa oblije di cheri m m anvi fè bagay. Afè m pou mwen l ye. Ou konprann? So, m siyen pou sa. M annik moute sou li, epi m tonbe gouye. Oubyen m annik ale nan tete l, m kòmanse souse tete l. Dayè mari m se yon moun, depi l wè m pase devan l, li te gentan anvi fè bagay, sitou lè m toutouni. So, m annik moute sou li, epi m kòmanse souse tete m, pase pye m, m pran afè m. Afè m se pou mwen l ye, poukisa m pa pran l? Men wi, m ap pran l. M pa oblije a di, m ap grate, m gen anvi an, m ap grate kò m tout kote, tout kote. Non, m pa oblije fè tout makak sa yo. M anvi fè bagay, m just fè bagay. M pase pye m, m pran afè m. Gen de lè m konn agase l jis paske m konnen gason renmen sa. E mari m renmen lè m ap agase l nan kay lan, lè m ap mache toutouni nan kay lan, lè m ap pike dèyè m. M agase l gen de lè, m konn anvi fè bagay gen de lè m mete dèyè m bò tèt li. So, jis paske m anvi fè bagay la fun. Men, m pa jan de fi, si toutfwa m anvi fè bagay, m ap tann se nèg lan k pou mande m. Non cheri, m ap pase pye m, m ap pran afè m. M ap pran granmoun mwen, m ap rale granmoun mwen, m ap foure l nan bouboun mwen. Yes, m pa yon timoun. M pa yon timoun 15 ans, 16 ans, 17 ans, ou konprann? M se yon granmoun, ou konprann? M ap rale afè m, m ap foure l nan tou a. M pa, m wè videyo gentan tèlman long, m genlè p ap reponn kesyon ankò pou m ka poste videyo kay lan pou nou. So ou menm k ap gade videyo sa, ki gen nèg ou, ou pa oblije timid nèg lan si w anvi fè bagay. Ou pa oblije w ap tann se nèg lan ki pou ap mande w chak jou pou fè bagay. Just rale mikwo w, souke mikwo w pou mikwo a ka djanm, foure mikwo anndan w. Trè senp. Afè timid lan, m konnen gen anpil fi ki vrèman timid, men fò retire timid lan, paske gon seri de plezi ou ta vle pran, ou ta vle bay nèg lan, so dè ke ou timid, ou pap ka jwi lavi an jan pou jwi l lan vrèman. So paske lè w ap fè bagay ou gen timid, Ou pè ouvè pye w. Ou santi si w ouvè pye w byen laj nèg lan pral di w bouzen pou sa. No! Ouvè pye w pitit. Pran afè w. Lè w ap sere janm ou, lè konsa ou menm li fè w mal e nèg lan pa jwenn plis feeling ladan l. Ouvè pye w. Bouboun se elastik. L ap fèmen ankò. Menm si w wè l ouvri, l ap fèmen ankò. Ok, so timoun, m vrèman dezole. M ta vle poste videyo kal ankò, videyo an still twò long. Malgre jan m fè m travay videyo an pou m fè l kout, li still pa vle kout. M ap poste videyo sa pou nou nan jodi, epi m ap poste videyo kal an pou nou nan demen si Dye vle. Paske m pa vle pou n ap gade yon videyo ki twò long, pou nou pa skip videyo an. Videyo fini timoun, m te espere reponn plis kesyon de lavi m pou nou, men m pa ka reponn plis paske videyo gentan avèk 16 minit, men m pral travay li pou m ka poste videyo kal an dèyè. So, se sa k fè m pa reponn plis kesyon de lavi m, paske majorite kesyon moun yo te poze se kesyon ki vrèman, vrèman pèsonèl ansanm avè m. So, m ap fè yon lòt videyo pou m reponn rès yo pou nou. Ok, m espere w te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi, zanmi. De jou an jou m ka travay pi byen pou nou. Se zanmi pa w ankò, Tia! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!